Bonjou ou bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a, kòman nou ye? Bon, jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou, mwen vin pale nou kòman nou kapab e genyen yon po bouch woz e bèl. Bon, avan mwen rantre nan videyo a, m ap remèsye a chak moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, lè m lage videyo ki toujou like, ki toujou kòmante e ki toujou banm grenn views la e ki toujou pataje l pou mwen. Mwen di yon gran mèsi a chak moun ki toujou fè sa pou mwen. E mwen di mèsi tou a chak moun ki te patisipe nan konkou mwen te fè dimanch la. Se yon moun Sendomeng ki te pran prim nan. Men mwa k ap vini, mwen ta renmen se yon moun Ayiti ki pou pran prim nan. Kote moun Ayiti m yo, jan nou entèlijan. Mwa k ap vini, se nou menm mwen ta renmen pou ki pran prim nan. Bon, pou m rantre nan videyo a, pou fè po bouch w bèl, woz, natirèlman, ou p ap bezwen anpil bagay. Sèlman w ap bezwen yon 2 kiyè sik blan. W ap pran 2 kiyè sik blan, ou mete nan yon ti bòl. W ap bezwen yon grenn sitwon ki gen dlo. Depi l gen anpil dlo, w ap koupe l, w ap pran bout. Si w wè l pa gen tèlman anpil dlo, w ap pran tout sitwon an nèt. W ap pire l nan sik la. Lè w fin pire l, anpi w ap brase l, w ap wè l vin ba w yon likid. Kounye a, w ap pran yon kiyè pomad, sa ki make Vaseline nan. Sa ki make Vaseline, pomad ki make Vaseline nan. Dominiken di w Baselina. Dominiken di w Baselina, men nou menm Ayisyen, nou di Vaseline. Sa k make Vaseline nan, w ap pran demi kiyè, anpi ou pa, ou mete l ladan, anpi ou bat li byen bat. Lè ou fin bat li byen bat, byen bat li byen mele, ou pa wè pomad la, ou pa wè sik la, ou pa wè sitwon an. Kounye a w ap pran l, w ap pase nan po bouch ou. Po bouch ou ap vin klere, l ap vin woz. Waw, sa ap vrèman bèl. Se yon bagay mwen kwè ladan anpil, labote. Mwen renmen bèl, mwen renmen bote, mwen renmen sa anpil, mwen renmen lè yon moun bèl, mwen renmen lè po bouch ou bèl, lè po bouch yon moun sa fen, sa atire moun. Lè po bouch ou bèl, menm lè ke ou pa ta vle anbrase moun nan, ou pa ta vle bo l, sèlman ou ta renmen bay yon kout figi, men li menm, li gentan wè yon bagay ki atire l nan ou menm, li pase li bo w nan bouch. Plizyè fwa sa rive m. Plizyè fwa moun fè m sa. Plizyè fwa, plizyè fwa. Moun fè m sa, paske lè m ale pou m, sèl yon kout figi m vle ba moun nan, lè w gade bouch a moun nan gentan rive nan bouch ou, li bo nan bouch. E se yon bagay m tèlman renmen. Sa vle di, e gen youn te mande, m te di l konsa, a chak fwa m kwaze ansanm avè w, kounye a se la menm m pral ba w, pa bo m. Paske lè w kwaze ansanm avè m, ou bo m nan figi, ou bo m nan bouch, m pa renmen sa. Ou ka bo m nan figi, nan bouch non. Li di m konsa si se nan bouch li vle bo m. Sa fè ke m wè ke gen yon bagay ki atire l nan bouch mwen. Men si po bouch mwen te lèd, li te plen kal, li te blanch, li pa t ap anvi bo m nan bouch. Bote a bèl anpil zanmi m yo. Gen pafwa nou depanse anpil anpil pou nou kapab bèl, men sa pa rive fèt. Gen pafwa nou kite bagay natirèl yo lakay nou, bagay nou p ap depanse anyen. Gen pafwa nou meprize yo pou n achte lòt bagay anpi poutan ki pa ka itil nou anyen. Vrèman vre, lè nou pase pwodui chimik yo, depi ke nou vin pa pase yo ankò, nou p ap bèl, po bouch nou p ap bèl, vizaj nou p ap bèl, nou p ap bèl ankò, ou konprann? Se lè, men lè w sèvi ak bagay natirèl li, w ap toujou rete bèl paske ou gen yon bote natirèl. Bon, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Yon moun ki jwenn videyo sa, ou va pataje l avèk lòt moun, paske anpil moun ta renmen gen yon bèl po bouch, yon bèl po bouch woz, fwe, byen klere. Pataje l ansanm avè yo, e Pa kenbe l pou kò nou. Bon, mwen pa tèlman rete pou videyo a pa two long. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Ciao. Hello zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen fè ti bout videyo sa pou m vin advèti nou. Trè byento mwen pral mete yon show sou chanèl la. Rete branche. Pral gen bagay sou chanèl la, pral gen bagay pou fè kè nou kontan. M ap mande nou pataje chanèl la pou ka gen plis abòne. Paske trè byento pral gen bagay, pral gen bagay sou chanèl la k ap fè kè nou kontan. Bon se sa m te pase di nou, mwen pa tèlman rete. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Ciao!